Yon lòt fwa ankò, n ap fè w tande kòman nan radyo e klè ki se de Louko Désir pral pale kòman e se lapolis menm ki te fè rive Dèlma 32 ki te fè gwo masak ki te arive fèt la e nou pral fè w tande anpil gwo deklarasyon kòman lapolis la li menm te arive asasinen anpil moun e potko gen piblisite ki te fèt, men yo te okouran de tout bagay. E pandan alè w ap tande live la, ou ka toujou pran bon jan enfòmasyon sou TV Kreyòl e nou pral fè w tande plis enfòmasyon nan kay la. E m panse depi w branche sou TV Kreyòl, w ap toujou jwenn bon jan enfòmasyon. E nou pral fè w tande gwo deklarasyon ki fèt, anpil gwo rechèch gentan fèt, yo gentan site non tout nèg ki te enplike nan gwo masak ki te pase Dèlma 32 a. Anplis lapolis gen anpil nèg ki pral anba kòd pou moman pral vini an e nou pral fè w tande plis deklarasyon nan radyo Eklè ki pral demontre w kòman nèg sa yo te fè arive nan Dèlma 33 e yo bay Babekyou pote chay e anplis nèg sa yo. Tout nèg ki fè zak malonèt sa nan Dèlma 32 ki se lapolis e yo te gen anpil atak nan Dèlma 32 tou e yo arive tiye moun sa yo, yo panse se gwoup G9 alye manyen youn manyen tout ki te arive tire sou yo nan Dèlma 32, men yo menm yo pote revè a bay moun Dèlma. Mezanmi m rete branche avèk TV Kreyòl pou ka jwenn bon jan enfòmasyon a lè, a nenpòt kèlkeswa lè w ap tande enfòmasyon an, ou ka toujou pataje l, abòne l pou plis enfòmasyon. E nou pral chèche plis enfòmasyon pou ou nan kay la e pou ka konnen tout sa k ap pase nan mond lan. Trè difisil, men vivre en Haïti est impossible jounen jodi a. Mande kòman moun fè viv la nan peyi sa. Paske nenpòt bagay ka rive, tout moun gen zam, tout moun aji jan yo vle. E mwen menm, m fè yon apèl e a moun ki responsab yo, yo anpil, jan m di an, e fòk omwen yo fè izaj de Forces Armées d'Haïti an. M panse ke ce sont des militaires e nou nan yon sitiyasyon kote se de gwoup paramilitè k ap aji, k ap kreye dezòd jounen jodi an, fòk militè yo, ti grenn nou genyen yo, menm si yo pa kapab, pou yo fè egzakteman sa yo aprann yo fè nan FADH la. Donk se ekstrèmman enpòtan, fòk yo ale vè sa, vè yon solisyon. Epi gen twòp inikite ekonomik, disparite sosyal nan peyi a, gen twòp pwoblèm nan peyi a ki prete le flan a sèt kriminalite òganize. Mwen menm, pa egzanp, pandan semèn ki pase a la, m te pale de lelit ekonomik. Dan de peyi serye, frè m, lè genyen, pa egzanp, yon òm dafè k ap finanse ou petèt k ap sponsorize yon gwoup de gang, li p ap fè l pou toutan gen tan. Mwen, m wè gen de seri de òm dafè jounen jodi an ki pran de chèf de gang kòm de kliyan. Se pa posib. A pati di moman ou, dan de peyi serye, a pati di moman ou, yon òm dafè bay yon chèf de gang kòb oubyen yon gang kòb, frè m, Si l ba li l premyè fwa, dezyèm fwa, twazyèm fwa, l ap elimine l kanmenm. Li ba li l, li ba l kòb lan, se jis pou l gen kontwòl li. Paske li menm fòk li viv, fòk biznis li an pwospere. Men jounen jodi a nèg yo pran sa pou yon abitid. Nèg yo pran yon kliyantèl, yon kliyantèl de gang ame pou swadizan pwoteje tèt yo. Pandan w vin sou sa la Robenson, e gon seri de, m te ka di PME, yon seri de ti biznis la k ap fèmen. K ap fèmen pou ki sa? Se paske gen de moun ki ap ransone yo tout lasent jounen, mande yo kòb, ba yo presyon, bay moun mèt biznis lan presyon, oubyen anplwaye ki nan biznis yo, yon seri de ti famasi, e genyen ti biznis, ti nenpòt sa l ye an, nèg la parèt, li vin ba w presyon, si w pa peye l, ou p ap ka rete. Donk, genyen de moun m konnen ki gentan fèmen biznis yo paske yo pa kapab. Yo pa kapab bay tèt yo sekirite, yo pa genyen estrikti, yo pa gen mwayen pou yo. Dè ke yo gen, yo dayè yo gen pewòl yo menm. Yo konn kilè pou yo vin touche e chak mwa oubyen chak semèn, chak samdi. Mwen bagay sa fèt anpil kote wi. Pa egzanp, gon lè m ap pase, gon lè m ap pase mwen wè e on chèf dantrepriz ki mande avèk on lòt moun pou l file on anvlòp nan on ti twou ba on chèf de gang. Qu'est-ce que cela veut dire mezanmi? Si se nan kondisyon sa pou n rete, e la, ou wè sa k rive Dèlma 32 a? Fòk nou klè sou sa. Gen anpil inosan, gen anpil moun ki mouri la jounen jodi a, e pa yo yo t ap chache. Mwen m tande gen anpil deklarasyon ki fèt, gen anpil akizasyon ki fèt, notamman RNDDH ki sòti rapò li, ki di tèl bagay, tèl bagay, tankou FJKL. Mesye a, non, m ap pale de premye minis lan, pa egzanp, Claude Joseph. Claude Joseph, pa egzanp, ki gentan wè kiyès ki responsab. Mwen menm, Le DG de la PNH également. Le DG de la PNH aussi, hein. Donk, li ap chache les responsables, alòske yo menm yo se des irresponsables. Antouka, nan kesyon nèg k ap bay moun presyon, pa pli ta ke maten an, gon zanmi k ap rakonte m ke li gon resto, alò, li gon zanmi l ki gon restoran nan yon zòn, men chèf zòn nan egzije l pou restoran an rete, fòk dabò, chak jou li voye 2 pla ba li, men tou, fòk li peye l chak mwa. Donk, wa imajine w, 2 pla manje pandan yon mwa, li fè 2 pa 30 la, li bay 60, se sa? Wi, non, non, 2 pla chak jou, 30 jou. 2 pla chak jou, a 30 dola, pa vre? Imajine w si moun nan fè manje chak jou, e l oblije retire 60 pla nan komès lan, anplis, chak mwa, fòk li bay yon anvlòp pou l kapab rete nan zòn nan. San oubliye bil ke l gen pou peye. M gon zanmi m ki gon yon famasi la sou Bwa Vèna, Bwa Vèna nan mitan tout moun la. E gen de bandi, gen de moun, gen de moun k ap vin fè yo menas tout lasent jounen, mande lajan, si yo pa ba yo lajan, y ap fè sesi, y ap fè sela. Donk, se nan sa nou ye la, kote peyi an deja pa gen travay, men lè gen de sitwayen k ap eseye ouvè de ti biznis pou eseye, premyèman, chache lavi yo, men tou bay lòt zanmi travay, enben, se akoz ke nou nan yon sitiyasyon de, m pa konnen, kote ke, vwala, pa gen moun ki gen responsabilite vre, responsabilite yo egziste sèlman sou papye, men pa gen moun ki asime yo, epi vin rann ke moun sa yo, yo oblije ap fèmen biznis yo. Pou n fini, Robert, alò, mesye D'Haïti, non-entèvansyon, dimwens, non-itilizasyon de la FADH par les autorités pou ta eseye regile sa k ap fèt la a, kesyon gang ame yo, èske l pa di a kesyon entènasyonal lan, notamman Lèzetazini Damerik ki pa t montre l favorab a la mise sur pied, ou dimwens a la remobilisation des FADH? Bon, il y a ça, il y a ça aussi, il y a peut-être l'international. Kòmsi yo pè konsekans yo. Ouais, justement, justement, il y a peut-être ça. Mwen vle mezire sa m ap di a, il y a peut-être ça, paske kanmenm nou pa depann vrèman de tèt nou. E jan yo toujou di a, se yon souveraineté surveillée. Donk, se posib ke yo pa fè izaj de FADH lan, paske l'international ne veut pas encore. C'est possible. Men de tout manière, nou menm nou gen responsabilite pa nou. Paske mwen menm, m te fè yon editoryal dènyèman kote m te di, si nou pa vle konstwi lekòl, nou pa vle konstwi lopital, an nou konstwi prizon, paske prizon yo n ap gen bezwen yo kanmenm. Paske ou wè tout sa k ap fèt la, la, e pa yon kesyon de entènasyonal ou pa, se ke chak grenn moun k ap dirije peyi sa la, frè m, li gen responsabilite li pour avoir été irresponsable. Ou wè, gon jou k ap rive, frè m, nou gen pou n mande kont, frè m. Gon jou n ap mande kisa ki te fèt ak lajan nou yo, paske nou peye taks kanmenm. Hein? Gen de seri de bagay nou fè. Sètadi n ap viv nan peyi a, n ap peye taks, nou peye tout bagay nou gen pou n peye. E il se trouve tout sa Leta mande nou fè, nou fè l. Nou fè l. E il se trouve que gen de seri de moun ki pa vrèman konn wòl yo, ki pa konn ki travay yo gen pou yo fè, e lapopilasyon li menm, l ap viktim. Mwen di w frè m, gon jou n ap mande kont. E nou gen pou n mande kont, frè m. Atravè yon soulèvman popilè, m ap pale dechoukay, e de seri de nèg k ap anonse dechoukay, ki pa ka fè dechoukay, ki pa menm konn sa k rele dechoukay. Non, m ap pale w de yon soulèvman popilè, jan w wè sa, e antre giyimè, te reyalize 6, 7 jiyè, paske gon lè pèp sa ap kanpe, epi l ap di, finalement, qu'avez-vous fait? Epi, y ap pase, anfèt, y ap gon pwosè, e au terme du jugement, yo pral nan prizon, frè m. Gon lè n ap mande kont. Kèlkeswa, pa gen afè entènasyonal, se yon kesyon de, jounen jodi a, gen des irresponsables, e iresponsab sa yo, fò nou pwente yo du doigt, gon bagay ki pase la nan Dèlma 32, m poko bezwen konn kiyès ki fè l, paske fòk lajistis fè travay li, fòk lajistis al chache konnen kisa ki te rive a e kiyès ki te fè l. Lajistis pral fè l. Nou mèt poze nou, m pa bezwen premye minis, m pa bezwen direktè jeneral PNH vin di m kiyès ki te fè l. M pa bezwen bagay konsa. Ou konprann? Lajistis ka fè travay li, menm si se sou 5 an, 10 an, l ap fè l. Men mentnan, nèg yo antre yon kote, nèg yo fè tout zak sa yo, yo sòti trankilman, E avèk de zam, bay mansong, m tande, daprè sa m tande, se de seri de zam mansong ke yo ye, y ale trankilman lakay yo oubyen antre nan baz yo. Kòman fè yo pa kaptire menm youn, menm yon grenn yo pa kaptire? Kounye a la w ap di m konsa entèl entèl e responsab, men e ou menm? Ou iresponsab. Mèsi anpil Robenson D'Haiti pou editoryal la. Merci infiniment Maître Exidor, à demain matin débat. Vwala, e se te mesye Robenson D'Haiti, editoryalis nou nan emisyon Maten Deba. N ap raple w ke mesye D'Haiti li disponib nan nimewo sa a ki se 31 55 43 25, ou kapab rele l e kontinye fè deba ak li. E l'éditorial de Matin Débat c'est la pensée même de l'émission, ou kapab rele l kontinye fè deba ak li sou nimewo sa nou sot ba ou la, 31 55 43 25, pou kapab rete konekte avèk sa ki di nan editoryal lan. Bonjou Esaü César, kòman nou ye? Bonjou Josué Lexidor, bonjou pèmèt tout, bonjou oditè, oditris de Radio Télé Éclair, bonjou a chak grenn zanmi ki branche emisyon Maten Deba maten an la. E nou salye tout zanmi de lekip Speak Your Mind, Philippe Moussignac, Don Bertho, epi nan Washington, Jean Junior Morissette, Stephano Dubic, epi ki branche nou la. Nou salye tou tout moun Kanada, Harold Tunier, Junior, epi vrèman tout ekip lan. Ernst André. Ernst André depi Kanada, tout moun Kanada, tout moun ki konekte nou. N ap salye egzakteman Patchouko ak tout madanm ni ki nan Meli Melo Resto nan Long Island. N ap salye la fanmi Beaubrun ki nan Long Island. N ap salye Roland Samedi ki nan New York City. N ap salye Maxime nan New Jersey. N ap salye anpil zanmi, Madam Ketly Plantin ki nan New York City. E Madam Ketly Louis, e Madam Ronid, Ronid Caillot, ki se fanatik malad Maten Deba. N ap salye tout grenn zanmi, oditè, oditris ki branche emisyon. Greg, kòmandan Greg, nan 95. E n ap salye enspektè Lafont, e nan nivo direksyon jeneral de la polis nasyonal, o nivo de la DCA. E nou salye delege depatman.